Bon, m gen yon moun m alèz ansanm avè l. M poko rekonèt li non, m poko janm wè misye menm. Nan jou la m pa janm wè li menm, fò m chache wè pou m konnen kijan. Paske m pa janm wè misye menm. Epi ou pa chache wè? Ou pa chache wè? M pral chache wè. Papa Junior mouri fò nou pase anba nan lanmò a pou nou wè kijan bagay yo ye menm. Bon, vrèman ou di yon bon bagay vrèman paske fòk mwen pase anba pou m al wè kijan ti Junior ye. Epi tou telefòn nan fòk m pote l ale, fòk m pote telefòn nan ale pou nèg la twouve telefòn li. Epi pou nou kapab konnen kisa ki men bagay sa ki te pase nan zòn nan epi menm bagay sa ki te pase nan zòn nan epi pou nou pale sou sa, pou nou mennen ankèt de bagay sa pou nou jwenn mesye yo. Ou konprann? M marye pou m fè timoun tou sa. Bon, ou jis ap tann toujou. Konbyen pitit ou bezwen? Ou menm ou ki di. 12. M pa bezwen tout sa. M pa ka rete anpil non frè m, remèt telefòn nan, men telefòn nan la, telefòn nan nan Junior, nan yon chabdè pou m ka remèt li. Wè, fòk nou pote telefòn nan retounen, paske fòk nèg la twouve telefòn nan. Ou konprann, m te gentan pale sou bagay sa avè nou deja. Pale m pale sou bagay sa epi fòk nou pote ale. Si nou pa pote telefòn nan ale, nèg la ka kòmanse bay nou kòb epi n ap met chèz anndan pou n ale. Ebyen n ap rantre chèz nou epi nou ale.